M toujou tande moun ap di jan Leta kraze pwodiksyon nasyonal la paske l ouvri mache a bay entènasyonal la. E gen moun, jiskaprezan, k ap di kòman touye kochon kreyòl pou ranplase yo pa kochon blan kraze peyi a. Gen lòt menm k ap di sektè prive a kraze pwodiksyon nasyonal la nan achte revann. Men m pa kwè n reyalize medya ak laprès ann Ayiti nan achte revann tou. M pa kwè n reyalize jan medya a ap detwi pwodiksyon mantal ak konsyans nasyonal la. Se pa de dega sektè sa ap fè nan peyi a. Yo enpòte anpil vye machandiz mantal, e kounye a gras a teknoloji, y ap ekspoze repwodiksyon vye machandiz sa yo bay mond lan pandan y ap fè pèp la filalang a sa k bon aletranje. Ban m wè si m ka esplike n sa m di a. Medya nou an enpòte tout sa k pa bon pou bay pèp inosan san defans nou an konsome yo. Yo fè sa nan prèske tout kategori, men gen kategori ki afekte nou plis, sitou jèn nou yo. Mizik ak fim ki pase nan chanèl kontwole lòt kote, se li timoun piti ak jèn nou yo ap konsome. Ban m di w yon bagay petèt nou pa reyalize. Se medya a ki limen dife gang nan ann Ayiti wi. Yo tèlman glorifye fim gangstè, jèn yo vin kwè gangstè se aktè prensipal. Mizik gangstè etranje sou tout medya ann Ayiti. Jodi a, medya a sispèk dife gangstè a kòmanse pran nan peyi a, l ap soufle l plis. Se sa k fè w wè depi gen gang nan yon zòn, tout mikwo ouvri pou yo. An pasan, ban m di nou, jèn ki malerezman rantre nan move zak sa yo, se frè ak sè m yo ye. E m konprann anpil ladan yo se viktim tou. Men fòk nou pa itilize sa kòm pretèks menm jan ak moun k ap gate yo ba nou an. Pa aksepte lojik se paske peyi a pa ofri yo anyen ki lakòz sa. Si se sa k pwoblèm nan, ann travay pou n solisyone sa, olye n ap degrade peyi n ak dezonore zansèt yo. Pandan lòt peyi n ap kopye yo ap travay pou diminye krim vyolan ak gang nan nan peyi yo, nou menm n ap pwomote l. E m gentan konnen tout pawòl yo. Se politisyen ak moun ki gen lajan yo k ap achte zam bay jèn nan geto yo wi. Ban m fè w reflechi. Kote w jwenn a mo geto sa a? Kiyès k ap tolere laprès ak medya sa a? M vle w konprann se yon travay ki kòmanse nan mantal jèn yo. Nou konn tande jou fèy la tonbe a, se pa jou sa l pouri? Ebyen se sa k pase nou. Ban m ba nou egzanp jan n revann mal nou enpòte yo. Nou fè l plizyè fason wi, men sa a se dènye modèl la. Sèjousi, tout moun ki gon telefòn selilè se jounalis. E tout moun gon chanèl YouTube. E n pa manke moun k ap montre nou kijan pou n fè lajan sou entènèt. M kwè w gentan konprann bagay la. Yo fin kondisyone ak gangsterize Ayisyen an, kounye a y ap itilize movèz eta l pou jwenn degouden nan men patwon medya sosyal yo. Se sa k fè w wè yo nan tout manifestasyon, bal mèt ap tire, yo tout kote move zak ap fèt pou yo revann pwodui a. Ou ka remake moun k ap fè fim pa pwodui anyen pou enspire timoun ak jèn nou yo. An pasan, m ap tou pwofite di moun k ap fè fim ak moun k ap fè videyo pou ti tchotcho yo, kamera ki nan men w oswa nan telefòn ou an, s on zouti k ka enspire chanjman nan peyi w. Sispann itilize l kont peyi nou. Itilize l pito pou ede n fè liberasyon mantal la. Zansèt yo t ap kontan wè sa, e jenerasyon k ap vini yo t ap remèsye w pou travay ou nan revolisyon mantal la. M te pale de fè pèp la filalang a sa k byen, bon bagay. Ebyen, men kijan sa fèt. Gen yon minorite zwit nan medya ak laprès k ap fè enteresant. Se yo k chita ap pèdi tan nan bay tout nouvèl entènasyonal ki pa regade pèp la. Y ap bay tout nouvèl entènasyonal pandan pèp la pa gen pyès bon enfòmasyon lokal ni nasyonal. Y ap di pèp la bèl telefòn ki fèk soti, jan eleksyon nan gwo peyi ap dewoule ak jan lasyans ap devlope, pandan pèp la pa ka manje. Yo tèlman fè pèp la konsome bagay etranje, Ayisyen pi ameriken ke ameriken. pi fransè ke fransè, e pi kanadyen ke kanadyen. Pou m site sa yo sèlman. Gen nan yo k pa menm reyalize se Ayiti y ap viv. Menm pawòl ekonomis nou yo pa reflekte Ayiti. Men sa se yon lòt koze. Genyen nan medya a ki jwe tou de wòl sa yo alafwa. Yo fin vann pèp la tout sa k pa bon ak divizyon vè katrè, aprè sa vè senkè edmi y ap bay nouvèl peyi k ap byen mennen. Yon fason pou fè wè yo byen enfòme. Pandan pèp la podyab, li pa menm ka dijere enfòmasyon sa yo. Bagay sa kreye yon fristrasyon nan peyi a ki rann Ayisyen rayi tèt li e vyolan kont pwochen l. M konnen gen nan nou k pral pran pòz nou pa wè sa pou n fè sa oubyen n ap di ki solisyon w pwopoze anbasadè Marlie. Enben jodi a m ap di w, si w bezwen solisyon pou on tan gade lòt videyo m yo. E petèt on lòt fwa m ap fè on videyo pou ede edike frè ak sè m ki nan medya a. Men sèl sa m ap di, pou ou menm konsomatè, pa aksepte radyo ak televizyon ap pase tout lòbèy epi kite timoun yo ap gade ak tande yo. Paske on bagay sot lòt bò oswa fèt nan on lòt lang, pa vle di l bon pou sa. Egzije medya a fè mye. M konnen nou renmen lage tout chay sou do Leta ak prezidan, men antanke sitwayen, ou gon reskonsablite pou w pwoteje konsyans kolektif la tou. Pa neglije reskonsablite pa w la. Pou moun ki nan medya yo, tanpri, sispann pran vye fim, vye mizik, vye konpòtman ak vye ide vin revann frè ak sè n yo. Ou ka fè degouden se vre, men konsekans lan se nou tout k ap sibi l. Sispann vann peyi nou pou degouden YouTube ak Facebook. Medya sosyal yo se t on opòtinite pou sitwayen, sitou jèn yo, te fè on bagay diferan de sa radyo ann Ayiti abitye fè yo. Men malerezman, se transmèt ak kopye nou kopye menm bagay yo. Lè n bouke kopye ak retransmèt, nou fè pi mal pase yo. Menm medya nan dyaspora a fè menm lòbèy yo. Tout chita nan fè analiz politik tèt anba, pran pòz y ap denonse moun, aprè sa envite politisyen san vizyon ak bandi vin pale anpil nan pwogram yo. Se vrèman tris lè m konstate tout sa k te ka ede n avanse, nou mal itilize yo. Men malgre mal konprann nou, m chaje ak espwa pou peyi m. M konnen bagay yo p ap rete konsa. Paske se pa moun sa nou ye vre. Fòs ki nan nou an p ap rete toufe. Yon jou l ap eklate kanmenm. Tande m, pwoblèm nou yo pa kote ou panse a. Men m panse mwen menm avè w, nou konnen kot solisyon yo ye. Yo pa lòt kote ke nan tèt ansanm ak rekonsilyasyon. Ayisyen, ann aprann viv. Non pa m se Marlie, mwen se yon anbasadè lespwa pou Ayiti.